A cheri, ou konnen m te anvi wè w, men w pa janm vin kote m la cheri. Mwen menm tou bebe m te anvi. Cheri, m tèlman renmen w, ou se tout sa m pa vle pèdi, tout sa m posede cheri. Ou wè si w ta kite m, m ap tonbe. Nou wè n ap di n renmen moun pandan se tan nou flèche. A cheri, pa di sa, ou konnen sèl ou. M vin prèske pa fè nou konfyans. Non cheri, apre ou menm m pa gen lòt ankò. Ou kwè e sèl mwen genyen? Sèl ou menm mwen genyen cheri, poukisa m ap ba w manti? Chak jou telefòn mwen nan men w, m pa ka ba w manti. Telefòn ou ka nan men m pandan se tan w gen afè w ap regle. Sèl ou m gen, mwen dwèt. Non ok bebe, m fè w konfyans. La ou pi gaw ou vyole konfyans mwen. Non. Al toujou gen foli damou mwen. Mwen avè nou menm, m ap kraze relasyon nou tout. Pa janm pale m de lekòl la. Kòman w ye a lekòl la? M pa va ankò m travay. Noti. Sa w gen chen? Sa w gen pou di? Ou sonje lè nou te kwaze? Lè n te kwaze nan pisin nan anba a. Kisa misye ap vin pale a? Mwen sa mwen la, misye ap vin pale. Paske lè di nan pisin nan menm. Non monchè, ki lè di sa menm? Sa, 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 m pa ta avè l la. Monchè, ki lè di sa misye ap vin pale m la frè? Ou fè m pale di a pa m. Lè di la t ap byen avè l la. Pa sonje moun sa frè. Relasyon nou bezwen kraze la? Ann kite koze sa. Ou mèt kite sa frè papa. Yo! E ti fanm, ti fanm, te wè t ap bay sipriz la frè, sa te resan. Ah tonnè men, ki bagay misye ap vin pale m la menm? Yo, m wè ti fanm nan bay ti fanm nan ti bag. Yo, bagay se, yo m felisite w papa. Yo, pase lè di a menm, wè sou, ban moutre w foto manzè menm. Gade, gade pou fè moun nan menm. Sa misye fè m la? E kole yo kole foto sa mesye, gade. Men ni, men ni, sa se pa ou menm m wè ki kouche ansanm avè l la? Misye. Oh. Wè men, wè sa misye fè men, wè misye fè fanm nan kite m men. Wè men, ou pap janm fè sa.